Mesdames et messieurs, bonsoir, bienvenue sou Ivy Media, se yon plezi pou nou rantre lakay ou. Non pa m se Emerson Vilbrun, jodi a nan kad patenarya Ivy Media avèk Fred Détente, nou pral moutre zanmi oditè yon klèb ki fè kouvè Jakmèl, enben, kisa ki gen anndan klèb sa, kòman l fè, kòman l fèt, ki sèvis yo bay, enben, li enpòtan jodi a pou nou ale fè gwo vizit sa a nan Fred Détente. Ann ale, n ap envite w ann ale, ann ale. Tankou jan mwen te di, Fred Détente se patenè Ivy Media. Jodi a nou pral rankontre youn nan responsab yo. Se Jacques li menm ki deja ansanm avèk nou. An nou ale Marc pou n al rankontre yo. Jacques kòman w ye menn? Nou anfòm? Bon, jodi a nou ansanm e nou pral eseye gade moutre moun yo yon ti vizit oubyen fè yon vizit ansanm avèk ou pou nou moutre moun yo kisa ki genyen nan Fred Détente paske moun yo toujou ap tande pale de Fred Détente men yo poko janm konnen kisa ki genyen nan Fred. W ap ede nou fè vizit la? Enben, anben mwen met mikwo a sou ou pou ka fè nou vizit la menm. Ann ale, ann fè vizit la ansanm. Anfèt, nou gen isi a ki se bar. Ok. Sa se bar la. Nan bar la nou jwenn tout kalte bwason. Tout bagay nèt an jeneral. Ok, nou gen espas kote ke nou gen chak jedi. Sa se klèb la? Sa se klèb la. Alò, se yon espas ki egziste chak jedi nou fè salsa. Ok? Ann tou petèt pale de jou yo. Kisa ki gen egzakteman chak jou e si yon moun vin nan klèb sa? Pa egzanp, de lundi, du lundi au dimanche. Nou ouvri chak jou, anfèt, orè yo. Orè yo se apati de 10 è nan maten, nou ouvri pou x. Ok? Kote ke yon moun gen dwa vin la, ou vin amize w, ou yon elèv ou vle fè devwa, ou avèk yon moun ou akonpanye tou. Nan espas sa a petèt ke w ye a la, sa nou fè, sa nou fè la? Anfèt, sa se VIP a. Sa se yon VIP 1. Donk, pou le moman ke li poko fini, nou gen materyèl ki an konstriksyon, donk yo poko ba nou. Nou fè salsa la? Wi, chak jedi. Chak jedi, kisa ankò n fè? E apre sa, le vandredi, nou fè retwo. Le dimanch, nou fè aktivite kiltirèl. A, le dimanch, nou fè cho Didye. An nou kontinye vizit la. Mwen wè gen anpil bòs ki la, sa vle di ke Fred jiska prezan an chantye. Wi, jiska prezan nou an chantye paske gen kèk ti aranjman pou nou fè. Wi. Anfèt, isi a se douch la pou gason. Ok. Ok, sa se douch pa medam yo. E ann ale, m pral montre w VIP 2 a. Men anvan petèt nou ale, yon moun ki vini la, apa de espas la la pou fè aktivite kiltirèl, pou yon moun vini la pou li danse mizik latin, men yon moun tou pandan jounen an li ka pase, li vin chita, li manje, li fè lòt bagay ankò. Wi. Tankou nou gen pikapo isi a, epi nou gen taso, nou gen griyo tou. Mwen nou make sandwich tou. Wi, nou gen sandwich tou a vrè di. Bon, trè pwochènman nou gen nouvote ke nou pral pote. Nou gen, anfèt, si moun bezwen gratine, ou bezwen kòdenn, ou bezwen pizza, ou bezwen poulet pané, w ap jwenn tout sa yo isi a. Nou te fè yon grande ouverture. Grande ouverture la, kisa nou te fè ladan l? Anfèt, nou te gen Zantray ki te jwe pou nou. Apre sa, nou te gen lòt aktivite tankou bagay kiltirèl, moun ki t ap danse. Apre de sa, nou te gen DJ ki t ap jwe. Jiskaprezan, moun yo, yo satisfè de espas la? Bon, jiskaprezan, nou pa jwenn okenn anyen a repwoche. Ann al vizite lòt. Ou mèt ale, m ap nan espas sa. W ap monte nan do, w ap kanpe, w ap desann. Ok, sa se nan VIP a nou ye la. Ok. Est-il vraiment candidat au Ballon d'Or? Raymond Domenech, oui ou non? E donk, Oui. Isi a, bon, ma, se yon espas ki egziste. Majorite moun se la yo vle vini nan VIP a paske yo vrèman konfòtab. E se yon espas, yon moun, ou pa bezwen peye pou vin ladan l. Ok? Donk, ou vin ladan l, ou vin rilaks ou. Ou gen dwa gen yon reyinyon, batèm, kominyon. E ou gen dwa chwazi vin fè l isi a. Donk, nou gen bar la. Mais c'est un animal malade aussi. La lionne, elle est en bonne santé. Vraiment candidat au Ballon d'Or? Ok, VIP sa konbyen moun li ka pran? 90 moun. Kòman yon moun pou rantre nan VIP sa, kisa yon moun bezwen? Anfèt, ou pa bezwen anyen. Depi ou konsome sèlman, donk ou ka vin rilaks ou. Konsome a gen yon limit? Wi. Donk, pa egzanp, nou gen anba, ba, dezyèm ba anba, li diferan avèk ba sa. Ok, sa gen yon diplis. Ok. Ok, kounya la pou tout moun petèt k ap gade nou la, yo petèt konprann ke Fred Détente se yon bagay liks pa rapò a bèl bagay sa a, fè yo pa ka vini eksetera. Èske kijan w ap di moun sa yo pou yo vini nan Fred? Se yon espas ki egziste pou tout moun. Ok, yon moun ou pa bezwen gen milyon pou vini. Sa pral depan de mwayen ou genyen w ap jwenn sa w ka konsome avè l. Ok, donk nou gen isi a la ou pa bezwen anpil kòb pou fonksyone. Sitou VIP a. Bon, ankò plis, anba tou dezyèm bar la, sa w gen ou ka fonksyone avè l. Yon moun nan VIP a, ou ka kòmande nenpòt bagay, ou, kòman yo di bagay la, ou kann. Tout bagay nèt. Tout bagay l ap jwenn. Wi, w ap jwenn manje a. Donk nou gen chicha la, si w bezwen sou plezi w ka pran l. An nou kontinye revizite al jis devan. 4, 6, 8, 10. Anfèt, tout sa yo, anfèt, nou gen anviwon 16 kanape. Donk, 16 kanape sa yo, anviwon l ka pran 70 moun an jeneral. Donk, nou pa pran plis nan VIP a. Pou moun rantre nan VIP a tou, li peye oubyen? Non, li pa peye. Gratis. Gratis. Sof ke gon diplis de sa w ap achte avèk de sa anba. Enben, a tout moun ki ap gade nou la, ki mesaj ou gen pou yo? Sof ke m ap remèsye tout moun M ap remèsye an jene, espesyalman avèk TV Media k ap fè yon gwo travay nan vil la, pratikman avèk lòt medya yo tou. Donk mwen felisite sa pou jès sa, pou sa l ban mwen kòm garanti pou l vin fè gwòsè travay sa pou mwen jodi a. Pou tout moun ki ta renmen fè yon kòmand nan Fred, nan ki nimewo yo kapab fè rezèvasyon e fè kòmand, pataje nimewo yo ansanm avè nou. Donk, pou kesyon kòmand la, nou te konn fè l. Men pou jan ke peyi a vin ye a, donk nou oblije fè yon kanpe sou kòmand la. Trè pwochènman nou gen pou nou tounen avè l. Sa ka rive si yon moun ou bezwen fè rezèvasyon yon bagay, donk ou ka toujou, wi, ou ka jwenn yon nimewo, ou ka jwenn 34 18 59 70. Oubyen tou, ou ka jwenn 39 14 40 40. Mèsi anpil. Mèsi, se te yon plezi. Mèsi. Mèsi tout moun ki t ap swiv vizit sa a ansanm avèk responsab Jacques, li menm li se youn nan responsab, paske klèb la genyen, espas la genyen diferan responsab, e li menm li se youn nan responsab yo. E videyo sa fèt nan kad patenarya Ivy Media genyen avèk Fred Détente, paske li enpòtan lè w gen patenarya avèk yon moun pou fè moun yo wè, pou fè moun yo wè kisa patenè w la li menm l ap òganize, kisa l ap fè e kisa li genyen lakay li. Mèsi a tout moun ki t ap gade bèl imaj ke nou sot pote ba ou e ou menm tou ki bezwen fè patenarya avèk Ivy Media, ou kapab kontakte nou nan nimewo ki afiche anba a e w ap jwenn nou 24 sou 24 nan nimewo sa yo pou w kapab fè patenarya avèk nou. Non pa m se Emerson Vilbrun, kamera a se Marc Dougal Frederic ki genyen l e nou kontan nou te avèk ou jodi a. N ap kwaze yon lòt fwa. Mèsi tout moun!